Bonswa, bonswa tout cheri mwen yo. Jodi a mwen vin avèk yon ji trè remontan pou anemi. Ok, jan nou kapab wè a, li genyen pòmdetè, kawòt, pòm. Se tout engredyan yo ki la pou mwen kapab prepare li, ok. Li gen kawòt, pòmdetè, pòm, epi li gen fig mi ladan li, ok. Jan nou kapab wè a la, mwen pral blende li. Sa se pòmdetè la ki bouyi. Dabò fò nou bouyi ni pòmdetè la ni kawòt la. Se pòmdetè la ki bouyi ansanm avèk kawòt la, m ap mete nan blendè la la pou mwen kapab fè l, ok. E pa bliye se yon ji ki trè remontan paske mwen menm, mwen se yon moun ki anemi, ok. So, m toujou renmen pataje e sa m konnen ansanm avèk nou pou nou kapab rete soude. E m di nou anpil eskiz paske nou wè m gen lontan, m gen kèk jou la m pa poste sou chanèl la, se paske travay pran tan mwen la, pa vrèman gen tan. Men trè byento, m panse avè nou, m ap òganize mwen pou m kapab avè nou pi souvan. Ok cheri m yo. Jan nou kapab wè la la, se fig mi lan, epi avèk yon bwat lèt kanasyon n ap gen bezwen. M ap pran mòso ladan l, e pou mwen kapab fè ji an, m p ap mete anpil fig mi, mwen mete mòso fig mi ladan l. Ok cheri m yo. So, jan nou kapab wè, sa se yon glas. Mwen te gen glas sa. Mwen kraze glas sa paske l te anlè frijidè la. Mwen kraze l nan yon tòchon pwòp. Epi, mwen vide li ladan l pou mwen ka blende ji an ansanm avèk glas, avèk lèt pou mwen kapab mete nan blendè la pou mwen kapab blende ji an. Ok cheri m yo, so n ap swiv ansanm avè mwen tout kisa mwen mete ladan li pou mwen kapab fè, piske m gentan di nou engredyan lan, engredyan yo. La n ap mete lèt lan, se lèt la m ap mete la pou mwen kapab ka al blende li. Epi m ap mete ti esans ladan. Ok cheri m yo, pou mwen kapab blende l. Sa se esans, epi m ap mete yon ti sik blan. M ap mete yon ti sik blan, so ki p ap anpil. So nou pa, konnen nou pa dwe manje anpil sik. M pa met anpil sik mwen menm. M mete yon ti sik blan. Jan nou kapab wè a la. Ok. Mwen mete ti sik blan ladan. Ki pa menm yon ti mezirèt menm. Ok. Epi, mwen kouvri blendè la pou mwen kapab blende ji an pou mwen kapab bwè. Ok cheri m yo, m ap ajoute yon ti lèt ankò tou piti. Yon ti lèt mwen ajoute ankò pou mwen kapab blende l, pou l ka byen blende. Paske nou konnen se yon ji kole li ye, fòk nou mete sifizamman lèt jis ki pou pèmèt blendè la pa boule tou. Lè nou mete mwens lèt, e li vin fè blendè la fè plis eksè. Ou konprann? Blendè a fè plis eksè. So nou oblije fè li konsa. Nou mete plis lèt ki pou fasilite li blende, ok? Nou kapab wè la l ap blende. Ji a ap blende. Ok, cheri m yo. So, ou menm ki anemi, menm jan ansanm avè mwen, ou kapab toujou swiv tout sa m ap pote pou anemi, ok? Ou kapab swiv yo tout, ok, cheri m yo? La, ji a fin blende, mwen ajoute yon ti sèl. Mwen ajoute yon ti kras sèl ladan l, epi mwen kouvri l pou m fè l fè yon ti blende ankò. Mwen fè ji a fè yon ti blende pou sèl la ka byen pran nan tout ji an nòmalman. Ok? Ah, cheri m yo, blende a, ok, ji an fin blende, mwen pral mete l nan vè pou mwen kapab bwè. Ok, jan nou kapab wè a la, ji a byen blende, fòk nou make sure nou kite li byen blende, ok? Sa se ji an. Mwen plen yon vè pou mwen kapab bwè, ok? So, se sa mwen te pote pou nou cheri m yo. Ciao! Mes amours, nou menm ki poko abòne avèk chanèl la, please abòne avèk chanèl la ke nou pap regrèt. Abòne, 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 ok?